Kèt, man. Jodi a 14 fevriye li ye, man. Kèt. Poko jwenn chokola m ba mennaj mwen non, man. Poko wè sa m pral fè la non. Kèt. Pwoblèm ya pa. Fò m jwenn li la. Pote ba fanm nan apa. Wè sa m pral fè la non. Oh, non piti ap vin anba, man. Yo, atis la, m ba l, man. A gen la, boss. Yo, nou poze. Sa gen menm? Yo, ou konnen jodi a e 14 fevriye li ye, frè. Ah, nou konn sa wi, atis. Ah, m gentan wè w frè, ou fre, bèl ti sandal bay, valiz nan do. Ou pa ka gentan rive jiske la non, baz. Ah, ok. Ay, ti frè, yon pwoblèm m gen la, atis. M ka ede w nan ki jan de pwoblèm konsa? Di m bezwen chokola m bay mennaj mwen frè, m deja konnen nan valiz ou, 14 fevriye, ou pa ka pa gen chokola non frè. Se vre men, chokola. Ah, ya. Ou bezwen chokola? W ap ban m chokola men. Poutan swè sa baz, m pa ka ba w chokola. Woy! Yo, non. Yo, poze atis, poze atis. An nou atis la, ah. Ou mèt poze, ou mèt poze. Fè m wè klè frè. M ap ba w chokola atis, ou mèt poze. Ou mèt poze. Rapid wi frè. Ou mèt poze. Fè, fè sa, sa. Fè vit, fè vit papa. Se bon chokola w te mande? Oh. On chokola, chokola w te mande, m ap ba w chokola. Ya wi, on chokola. Ke kaka misye. Chokola m ap ba w. Chokola w t ap mande men. Ya. Chokola. Ya, man. Men m pral ba w chokola men. Men chokola. Men chokola. Men chokola. Men chokola. E a chokola w t ap mande? Ke kaka misye. Sa misye fè m la men? Bon, w t ap mande chokola, m fin ba w chokola men. Sa w te panse? M fin ba w chokola atis. Pik, gade yon kout pik. Pa gade m, pa gade m mèt. Pa gade m, ou pa abòne a chanèl la, pa gade m papa. On bann videyo ap fè hit konsa, ou pa moute sou YouTube, klike Team Talent pou abòne avèk chanèl la. Pa gade m monchè. Pa gade m. Sa gen la menn, sa gen la? Ah monchè, on bann fake moun menn. Videyo ap fè hit konsa yo pa vle abòne avèk chanèl la non papa. Ah ou gen rezon vre menn, ou gen rezon. Ou gen rezon. Dat videyo ap fè hit vre menn deyò a, moun yo pa janm abòne non. Ah monchè. Pou granmesi menn. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap tou abòne avèk nou an fanmi si. Sa gen rezon. Pa gen cho. Ya man. Ou menm se abòne avèk chanèl la, Team Talent. Abòne. Men fini deja, nou konn sa li deja, Team Talent. Respè epi m ta swete tout fanatik yo al swiv nou, jis ankouraje nou, gen travay yo n ap fè a epi n ap bay pi bon sèvis. Ya. Bon sa l ye.